Bonjour. Alors. Imaj n ap gade la yo, videyo sa a, se yon videyo k ap montre nou kòman pou nou fè pou nou ka pran kèlke tès de pèsonalite ke m ap sigjere nou. Rezilta a se pou nou, nou pa bezwen pataje avèk mwen. Nou prale pran tès de pèsonalite sa yo pou moun ki vle ka gen aksè a tès de pèsonalite sa yo nan lang pa yo, nan yon lòt lang ke anglè. Se montre mwen montre nou la ke nou ka ale nan ekstansyon Google Translate lan pou nou ka tradui, pou nou ka fè Google Translate ban nou ide de kisa ki sou ekran an. Lòt opsyon an se nou ka pran lyen paj la epi n ale mete li nan yon paj Google Translate. E si lè nou klike pou nou ale nan pwochèn paj sit ke nou ap itilize pou n fè tès la, li retounen an anglè ankò, pa gen pwoblèm, remete lyen nouvèl paj la nan bar sa a, nan bar ki pou sit la sou Google Translate la, pou n ka fè paj la tradui. Kounye a la, si nou rive yon kote nan yon paj pou yon tès, nou wè ke Google Translate, menm si nou te kopye yon tèks pou n ale kole l nan Google Translate pou li ka tradui, li pa ka tradui l, nou pral wè sa talè la. Ekran pral parèt talè, n ap wè sa. Lè sa, sa nou fè? Nou tape l tou senpleman. Pran nou tape l. E si se pou nou pran tout tan nou pou nou ale mo apre mo, n ap fè l mo apre mo. Si nou bezwen de aparèy pou n fè l, prete yon telefòn, si se ak telefòn n ap sèvi, prete yon telefòn, fè l ak yon telefòn. Konsa, nou ka kenbe ekran an nan tèks ke nou bezwen an, epi n ap tradui nan yon lòt. Apre sa, nou reponn nan youn, nou tradui nan yon lòt. N ap fè tès de pèsonalite sa yo paske mwen ap sigjere nou pou nou konn tèt nou byen. Se yon bann tès de pèsonalite k ap montre nou pwen pozitif nan nou menm. Nan kisa nou bon, k ap fè sigjestyon a ki mòd aktivite pwofesyonèl ki ka fè nou santi nou konble. Lè nou fin pran tès sa yo, mwen menm, mwen ta renmen ke nou pran an kont kisa tès la di, nou sovgade repons yo an PDF oubyen enprime yo oubyen nou kopye yo alamen, poutèt pou lè nou bezwen ale regade rezilta tès la ke nou pran an, pou nou ka remete menm repons yo egzakteman tankou jou ke nou te pran tès la. Paske menm pandan 1 an minimòm, nou pa gen tan chanje pase sa. Pou nou si ke se kontinwite nan desizyon ke n ap pran, ke nou genyen. Nou gen kontinwite. Alò, sa m bezwen eksplike n la tou, se ke mwen prepare yon lis pou nou de mo pozitif ki itilize nan tès yo konsa. E anpil fwa se nan rezilta yo nou ka wè l. Pa rapò a rezilta nou jwenn nan chak tès, nou pral gade nan lis mo pozitif ke mwen prepare pou nou yo, pou nou chèche 3 a 5 mo pozitif. Nou pa bezwen chèche 10, nou pa bezwen chèche 12, 3 a 5. Youn pa sifi, de pa sifi. 3 a 5. Rezon ki fè mwen ta renmen nou chèche mo pozitif sa yo, se poutèt pou nou ka kòmanse adopte mo sa yo lè n ap pale de tèt nou. Paske, jan w prezante tèt ou a, se konsa moun resevwa w. Lè ou genyen yon grand opinyon de tèt ou, ou ka kominike sa byen. Donk, nou pran tès de pèsonalite a, n ap wè tout sa ki pozitif, epi nou pral chèche tèm ki al ak repons tès la. Pa mo ke nou vle yo. Tèm ki al avèk repons ke nou jwenn nan yo, selon tès la. Epi nou pral koche yo, epi n ap fè yon jan pou n sonje yo. Pou n ka dekri tèt nou konsa, lè n ap pale avèk moun. Ke se an fanmi, ke se zanmi, ke se anplwayè, ke se kliyan, kolaboratè, depi n ap prezante tèt nou, se mo sa yo. Kalite sa yo ke nou genyen an. Donk, n ap pral raple tèt nou de sa. Se kòmanse n ap kòmanse pa nou menm. Sa nou ka fè pou nou, nou ka fè pou lòt. Donk, nou pral siveye langaj nou, n ap pral kominike mye. Sa kòmanse pa fason ke nou panse de tèt nou, pou nou kominike ak tèt nou byen, de tèt nou. Apre sa, kominike ak lòt moun byen, sa ki konsène ou menm, konsa w pral fè l. Epi, lè w a ka fè sa, lè w a ka e pale ak tèt ou, de tèt ou an byen, ou ka pale ak lòt moun de tèt ou an byen, ou pral ka pale ak lòt moun de yo menm an byen. Donk, nou pral kòmanse yon nouvèl abitid, se pale an byen de tèt nou. Se pou sa n ap fè tès de pèsonalite sa yo. Fè yo, lè nou fini, sovgade an PDF oubyen kopye alamen repons ke nou jwenn nan. Si pa egzanp, kesyon nimewo 1 an, nou nwasi boul ki an premyè pozisyon an. Epi n ap ekri sa alamen, n ap fè Q1 pou kesyon nimewo 1, tirè, epi n ap mete 1. Sa vle di se premyè boul la nou te nwasi. Pou kesyon 2, si nou te nwasi twazyèm boul la, nou pral fè Q2 tirè 3. Epi nou prale fè foto paj sa kote nou ekri repons lan, n ap voye l bay tèt nou nan email pou nou ka toujou genyen l la. Donk, menm si paj la pèdi, sa pa fè anyen. Nou genyen l nan email nou, nan sijè a n ap mete tès de pèsonalite. Konsa, kèlkeswa kote nou ye, à tout moment dans le futur, nou ka toujou jwenn rezilta tès nou an. Donk, nou wè la, nan videyo a, mwen ap montre nou kijan mwen menm mwen t ap fè selon senaryo m sot eksplike n nan yo. Mwen ap mete pou nou yon dokiman nan bwat de deskripsyon an pou nou ka jwenn mo, tèm pozitif ke m sot pale nan yo. Mo pozitif, tèm pozitif ke m sot pale nan yo, ki ka dekri nou pa rapò a tès de pèsonalite yo. Konsa nou ka koche yo. Si nou ale tou nan videyo Ann kòmanse pa le kòmansman. Commençons par le commencement. Avèk Let's start from the beginning. Twa videyo sa yo, mwen mete ladan yo chak yon dokiman tou ke nou ka itilize pou nou ka kreye yon plan devolisyon pou nou menm. M kreye chak dokiman sa yo pou nou avèk bokou d'atansyon, de fason metikileuz, paske m renmen nou tou. Donk, kounye a videyo sa fini, m pral fè yon ti kanpe li. Ok, li kanpe pou kò l. Mwen ap di nou plis toujou, men kounye a, an kreyòl nou fini, m pral pase an fransè. Mwen renmen nou, bwè dlo, fè tès de pèsonalite yo, ann kontinye avanse. La, kounye a, sa n ap fè, se baz aktivite ki pral vini apati de semèn pwochèn nan yo, ke n ap poze la semèn sa a. Nou pa prese. N ap pran swen tèt nou. Lè n ap pran swen tèt nou, nou pa prese. N ap ba tèt nou tout amou ke nou merite a. Fò baz la byen fèt pou tout sa k ap vin apre yo. Paske si nou pa pran tan pou gen bòn fondasyon, apre, lè n ap pral fè aktivite yo, nou pral pale lòt pawòl, li pral sanble kòmsi nou ale vit, oubyen kòmsi nou ap pale pawòl ki pa janm te pale avan. Alò ke pawòl la yo te pale avan, e mwen menm, mwen konnen ke lè n ap gade nimewo 15 nan videyo, nimewo 10 nan videyo, antouka, videyo nan le futur yo, ke nou te gade nimewo 1, nou gade nimewo 2, nou te fè tès yo, nou gen rezilta nou. Donk, m pa pral nan mande nou te fè tès nou, eksetera, nou konnen l. Dakò? Alò, mwen renmen nou, bwè dlo, a byento. Bonjour. Je viens de montrer une vidéo. Il faudrait recommencer la vidéo, remettre la lecture au début pour voir ma suggestion pour chaque type de test de personnalité selon l'écran qui apparaît, selon la page qui apparaît sur l'écran. Comment moi je ferais si je devais faire traduire la page qui est sur l'écran de l'anglais vers le français, au cas où vous préférez faire ces tests de personnalité en français. Ma suggestion, c'est de cliquer sur l'extension de Google Translate et de faire traduire chaque page. Sinon, vous pouvez aller sur une page directement de Google Translate et faire la même chose.